Comment ça va? Comment ça va? E gade, tout Ayisyen, silvouplè, tande sa m pral di a. Tande sa m pral di a, li trè enpòtan. Gade, ann kite bagay sa vag. Ann bay bagay sa vag, silvouplè. Ou konprann? Paske li pa bèl. Li pa bèl. De Ayisyen anfas lòt, epi nou menm n ap pouse bagay la. Li pa bèl. Ou konn ki moun ki pèdi? Te m di nou ki moun ki pèdi. E pa mwen menm oubyen Blaze One ki pèdi. Ou konn ki moun ki pèdi? Jèn ti gason ou ti fi ki Ayiti a t ap travay di pou l ka vin yon atis, pou l ka fè sa l ap fè a, epi se yon moun, ou konprann? Nou ka kraze chans li. E sa n ap fè la? E sa n ap fè la? Paske si yon moun vle al envesti sou li, yo ka pa fè l, yo ka di gade sa te rive, sesi, sela, ou konprann? Yo pa fè l, but e moun sa yo ki pi enpòtan, e pa nou menm. Ou konprann? So, kite bagay sa, kite bagay sa, paske menm si bagay sa pa t mache avèk mwen menm avèk Blaze One, fò nou still ba nèg la respè l pou atis li ye a. Se yon gwo atis Ayiti, li gen yon gwo non, li te fè non l depi lè l te vin avè m, nou t ap travay ansanm. Kite bagay la, men ann ba nèg la respè l pou atis li ye a. Ou konprann? Bagay la pa t mache, nou fè wout nou, that's it. Men, menm jan nou te kontan lè bagay la te bon an. Ok, just ba bagay sa vag, kite l ale. Tout fanatik mwen, m pa bezwen n ap joure Blaze One, epi m ta swete menm bagay avèk fanatik misye yo. Ou konprann? Paske nou tout se Ayisyen nou ye. Se Ayisyen nou ye. De Ayisyen chak maten, pral gen yon semèn chak jou. Ou konprann? Moun ap rele m, ap mande m resi chak maten, chak, ey, gade, m pa bay ankenn resi. M pa bay ankenn resi sou Blaze One, paske lè bagay yo te bon, mwen te kontan. Ou konprann? Nou toulède te kontan. So, kounye a, pou m ap kraze yon lòt Ayisyen, m pa ka fè sa menm menm. M pa ka fè sa. M te pale poutèt sa te rive a, paske non m, se sèl non mwen genyen. So, depi yon moun ap pale non m mal, fò m reprezante, fò m moutre yo e manti. Men, ou konprann, fò nou still ba misye respè pou atis li ye a, pou Ayiti. Paske m ta still, m toujou ta byen wè misye ap mache, ou konprann? Fè lòt albòm, fè mizik, paske mizik misye yo, yon sèl fwa n ap jwenn yo. Gen moun ki pral di m ap mande padon, m ap liche bouda, m ap, e pa sa, e pa sa, tande frè m. Ou konprann, e pa sa, Ayisyen nou ye, nou pa sipoze ap fè bagay lèd sa. Moun blan yo deja pa renmen nou, yo deja pa ede nou, yo deja pa fè anyen pou nou. Epi kounye a pou yo wè sa, epi ki moun k ap chofe l, menm moun nou. So nou tout ap fè yon erè, erè. Nou tout, li pa bon. Ann kite bagay sa, silvouplè. Tout moun al fè wout yo. Ann pale de sa k enpòtan, de djòb nan peyi a, de moun kay yo te boule a, moun ki lopital yo, ki pa gen yon dlo pou yo bwè. Ann pale de bagay sa, silvouplè. Si w vle pale de bagay sa, ann pale serye. Paske bagay sa pa serye li menm. Ou konprann? De moun ki te ansanm, yo t ap travay ansanm, li pa travay, epi y al fè wout yo, e sa sèlman te dwe di. Pa gen anyen nan klik la, ou konprann, men m pa vle di anyen, m pa bay resi, m pa fè anyen. Ann kite bagay sa ale. Ou konprann? So, m ta swete tout moun nan pati pa m yo, fanatik pa m yo, kite bagay sa, papa, silvouplè. Ou konprann? Paske pifò moun t ap pale yo, nou tout renmen Blaze One, nou tout renmen talan Blaze One. Ou konprann? Epi pa gen moun ki perfect, pa gen moun ki fè tout bagay 100% bon nan lavi a. Ou konprann? So, nou toulède te ka fè erè jan bagay la te mache a. Epi n ap kontinye l. Pa gen moun ki te dwe di anyen a pèp la, anyen a moun, e sa m te vle. Ou konprann? So, bagay sa, silvouplè, l fini, ann pale de lòt bagay. N ap kòmanse pale de pwoblèm ki gen Ayiti. E konsa nou pral depanse kòb nou. Alright, love y'all, man. Zoe.